N ap viv nan yon peyi kote tout moun, legliz, pastè, predikatè, ap priye pou Ayiti. Mwen, m pa priye pou Ayiti mwen menm. M mande Bondye gras pou m viv avè moun, pou m trete moun kòm moun. M pa mande okenn priyè pou Ayiti. Paske anpil nèg k ap fè priyè pou Ayiti, leve men, fè legliz, fè jèn, yo konplis. Fè legliz, fè jèn, lapriyè, manti, chare ap chare moun. Ap pede fè moun fè priyè, al kot nèg sa yo fonksyone. Moun kanba yo grangou pase chen. Pandan y ap fè priyè pou Ayiti. Ap chare moun, ap pase moun nan betiz. Fè moun leve men, an nou priye pou Ayiti. Èske nou pa byen priye pou Ayiti? Nou pa pwòp. Ou wè plis n ap priye pou Ayiti, ou wè peyi a ap desann nèt. Lè a rive pou nou konsyantize, sispann chare moun. Si chak Ayisyen chanje anviwònman kote l ap viv la, et le pays tout entier, hein, va être changé. Ap pede di, an nou priye pou Ayiti, an nou leve men pou Ayiti, an nou fè jèn pou Ayiti. Mesye, sispann chare moun, tande. Gadyen k ap ouvri baryè pou nou, pou nou sot a machin nou sal pase peny ti dan. Ou wè nou pa ka priye pou Ayiti, mesye. Nou pa kapab. Nou pa kapab, tande. E nou pa bezwen priye pou Ayiti ankò. Se pou nou konnen nou se mechan, mechan a Bib. Men mechan legliz, malveyan a Bib. Epi nou tout kontribye. Peyi a se yon flèv li ye. Chòk peyi a se yon flèv k ap desann, se yon dlo k ap desann. E dlo sa w wè k ap desann nan, chak moun gen yon bokit dlo nan flèv la. Li lè pou nou preche reyalite, sispann fè grimas.